pa twò lwen avèk Vilaj de Dye a nan moman menm nou ap pale la ansanm avèk ou zanmi entènot Ayiti Kiskeya. N ap di bòn nouvèl, Widensky Pierre obteni son viza ameriken pou rejwenn le Rassemblement des Grenadiers. E sa sous mwen genyen la konfime mwen. E dayè, demen madi a, misye ta sipoze antre an Florid pou l kapab al rejwenn rasanbleman seleksyon nasyonal la. N ap di tou, Lapolis Nasyonal Dayiti konfime bò kote pa yo ke yo rive jwenn liberasyon, alò, ban m di pito, yo jwenn kadav lapolisye ki te mouri yo. Men, m gen pwoblèm, paske genyen yon sous nan lapolis la ki di mwen, se pa t sèlman 3 polisye ki te nan bakòp la, te gen 8. Men jiskaprezan yo pa retrase tras okenn lòt polisye yo. Kote yo ye, nou pa konnen. E dayè, yo retwouve yon kò polisye SWAT san vi. Ok, lè di w retwouve yon kò san vi, li mouri. Men se pa bandi ki touye l, men se pito se swaf dlo. Li te swaf anpil, li mouri toufe, tèlman li te swaf dlo, pa twò lwen avèk ravin Sen Wobè, nan Sen Mak. Enfòmasyon ke m genyen. Men lòt polisye yo, jiskaprezan pa gen moun ki konnen tras kote polisye sa yo ye. Y ap chache yo la, yo poko konn kote yo ye. Ok, m pataje enfòmasyon sa a avèk ou, ou menm k ap swiv mwen sou gwo platfòm enfòmasyon an, Ayiti Kiskeya. Tout imaj Bwa Kale, imaj operasyon lapolis, lapolis ki fè pye sòl pou antre Vilaj de Dye an, w ap jwenn tout imaj sa yo sou chèn WhatsApp Ayiti Kiskeya. Chèn WhatsApp lan, w ap jwenn link lan nan premye kòmantè a si se sou YouTube w ap swiv mwen, e w ap jwenn li tou nan premye kòmantè a si se sou Facebook w ap swiv Ayiti Kiskeya, e w ap jwenn li tou nan deskripsyon videyo a. Rete konekte avèk nou, banm fè w tande sa k ap pase Latibonit nan moman an. Sa yo ki rive, pèt sa yo ki rive, mwen panse ke lapolis nan sitiyasyon pou l reprann le dessus avèk task force la, avèk lame pou yo kontinye operasyon e pou yo demantle sa k ap fèt la. Alò, senatè, pandan w ap pale de lame, m etone, menm jan avèk anpil lòt moun, paske chak jou mwen Mawomanès ap poze menm kesyon sa nan emisyon an, kot lame a? Mwen se grand kesyon sa ke m toujou renmen poze. Lè m wè w ap pale de lame avèk lapolis, se vre ke kapab manke mwayen, paske mwen m toujou ap deplore sa. Petèt pou lame a, men m panse lapolis, nou menm ki pa nan sekirite a, ou menm ki konn sa k rele sekirite, men vizibleman anpil moun ta ka wè lapolis gen materyèl, lapolis ka goumen avèk sa k gen la. Men lè w di lame a, mwen etone, m sezi, paske m toujou ap mande kot lame a pase. Dayè, lè n tande Marion Andrésol nan tèt ministè defans, tout moun di men nou gen yon moun kounye a ki, nou gen l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nou pral tann yon rezilta rapid vit la. Men m tande w ap pale de lame la, senatè, m etone anpil wi. Trè byen, Fedly. Mwen panse ke lame a gen yon mank de kominikasyon, ni ministè de la defans. Paske yonn nan reyalite pou yo konbat lagè sikolojik, e pou yo pèmèt a dè moun kankou w, de bòn volonte, konprann sa k ap pase a, se esplike sitiyasyon an. Lame vrèman kòmanse, mwen te ka di, genyen on feu vert pou yo travay, se petèt pandan KPT a. E se lè sa vrèman ke yo kòmanse avèk fòmasyon. Men, lame toujou genyen dè blokaj ke petèt moun òdinè de sosyete a pa konnen. Pou lè kesyon de materyèl, pou lè kesyon doperasyon. Paske, ou konnen jiska prezan, petèt gen anpil moun ki plis dakò aske se lapolis ki fè operasyon e pa lame. Toujou kont de pwoblèm ki te pase yo. Si lame al fè operasyon la, yo mande pou l ret dèyè. Pou lè pwoblèm de materyèl, li pi fasil pou lapolis gen materyèl ke lame. Men, mwen panse jodi a, Mario Andresol gen yon devwa pou l enfòme moun yo de reyalite a. Pou l di moun yo, men nan ki etap nou ye, men kòman n ap avanse san antre dan lè detay. Paske jodi a, jisteman, lè m ap pale de kesyon de lame a, mwen wè ke lame isi, pa egzanp, dan sèten sit, se lame ki prezan, ke se swa a layewopò, ke se swa nan perimèt kote ou wè lè pou avyon li rive, m ka di w a 500 mèt daltitid, gen dè inite ki deplwaye, lavil la gen dè inite, men lame n'a pas la capacité pou l deplwaye tout lòt kote yo. Jisteman, gen restriksyon de materyèl, genyen yon apwòch ki fè jiska prezan yo pè ke lame ale, paske yo panse ke lame, pa rapò a sa k te pase a, ka gen gwo pwoblèm ki rive, yo plis vle kite lapolis. Lame genyen dè pwoblèm ke m panse ke popilasyon li pa okouran, e mete popilasyon okouran, se pa revele estrateji lame a, men se fè l konnen ke lame sa a ke n ap tann nan, li poko ka bay tout kapasite l, paske nous avons des restrictions, e restriksyon sa yo, n ap poze yo o nivo entènasyonal, n ap poze yo a sèten peyi ki pou pèmèt ke nou rive venk yo. Mwen panse ke se defisi sa a ke e lame e ministè de defans genyen, le fè ke yo pa enfòme popilasyon an de sèten pwoblèm ke yo genyen, y ap di ke y ap fè rekritman, y ap di ke yo pral antre e yo gen de pwoblèm ki anpeche kèlkefwa ke yo deplwaye. On fòs ibrid ann Ayiti, Senatè Latortue. Lapolis, lame, gwoup represyon gang lan, sa t rele FRG a, mèsenè yo. Tout moun sa yo se de moun ki fòme. Kisa k eksplike n ap kase dan nou konsa dèyè yon ekip, devan yon ekip nèg ki pa menm gen anyen kòm fòmasyon? M panse gen 2 bagay ki vin fè sa. Premyèman, sa se ce qu'on appelle la cohésion des forces. Cohésion des forces, se kankou si jodi a mwen kòmandan, dizon, nan Nò, mwen gen yon operasyon pou m mennen, premye paragraf la, se arive mete tout moun ki pral nan operasyon an dakò. Dakò sou sa nou pral fè a. Dezyèm paragraf la, kòman n ap avanse vè lènmi. Kòman n ap avanse vè lènmi. Twazyèm paragraf la, kòman nou pral lanse aso a. Katriyèm paragraf la, ki lojistik ke nou genyen. E senkyèm paragraf la, kòman pou nou konsolide sitiyasyon an. Ebyen, nou menm nou gen pwoblèm depi nan premye paragraf la. La consolidation des forces en Haïti mennen aske ou genyen des unités de police ki pa gen menm fòmasyon a inite lame yo. Inite lame yo ki petèt yo gen yon fòmasyon menm jan a task force la, men yo pa gen menm materyèl. E task force la ki li menm gen materyèl e gen fòmasyon, men ki an petite kantite. Donk, ou rive yon kote, se kankou m ka di w, ban m pran egzanp, yon ploton, se anviwon 42 moun. Yon konpayi, se anviwon 4 ploton, dizon, an gwo, 4 ploton plis kòmandman li, ki fè 200 moun. Se kankou w ta gen 200 moun nan yon konpayi, e chak ploton yo gen yon antrènman. Nan yon ploton, nan 2 ploton ou jwenn lapolis, nan yon ploton ou jwenn task force la, nan yon ploton ou jwenn lame a. Menm si ou genyen 10 moun ki anfas ou, lefè ke pa gen koyezyon nan sa yo, ou gen dwa pa ka rive venk 10 moun nan. C'est la première chose. La deuxième chose, l'avance vers le contact, c'est-à-dire l'avance pou al fè operasyon an. Ebyen, gen de moun, lapolis la, lè l ap avanse vè operasyon an, li pa gen menm fòmasyon avèk lame a k ap avanse non. Task force la, le plus souvent, li gen fòmasyon l erite des anciennes armées, ame ke l te ye yo, lame amerikèn, lame fransèz, paske se des mercenaires. Donk, ou rive nan yon sitiyasyon ke w jwenn yon peyi ki genyen plizyè inite de fòmasyon diferant e kèlkefwa ki n'ont pas une arme basique. L'arme basique se kisa l ye? Dizon, task force yo ap sèvi avèk M16. Men nèg lame yo, yo gen dwa ap sèvi a SKG 3 wi. Nèg lapolis yo gen dwa ap sèvi a FAL wi. Donk ki fè ke si minisyon yonn fini, lòt la pa ka ede l. Donk, nou poko gen koezyon sa e m panse ke se yonn nan pwen ke m atire CSPN nan e wo kòmandman an pou n arive nan koezyon sa. Sa se 1. Dezyèmman, la logistique. La logistique, si vrèman nou tout pwal fè menm konba, fò lame a gen menm lojistik avèk lapolis e egalman avèk task force la. Twazyèmman, lè w rive kounye a, la consolidation. Tout moun sa yo ki pral fè konba a, yonn pa gen travay de konsolidasyon. Travay de konsolidasyon, yo vle bay li a lame, men lame pa gen materyèl. Donk, jodi a mwen kwè ke li enpòtan pou o nivo du CSPN, gon esplikasyon ki te dwe bay nan sans ke nous avons des problèmes, nou pral pran dispozisyon pa rapò a se pwoblèm e atann nou nan tèl peryòd de tan nou pral rive kote n ap. Jan m ap tande w la, m wè w ap pale de ranfòseman lame a an patikilye ki ta dwe fèt, men se san pou pa kreye konfli ant lapolis a lame ki ta gen pou yo goumen ansanm. Egzakteman, e egalman avèk entènasyonal la ki wè lame a yon jan. Ki jan w panse yo wè lame a? Yo wè lame a de fason restriktiv. Sa vle di ke lame a poko ka gen tout materyèl li. Lame a poko ka genyen tout efektif li. Lame a poko ka jwe wòl de premye plan pa rapò a tout pwoblèm ke nou te konnen ke lame te genyen. Jodi a gon sèten avanse. Jodi a gen sèten peyi ki di ke jan pwoblèm lan ye la, ann avanse a lame. Men se poko tout. Alò ke tout peyi dakò sou lapolis la. Tout peyi dakò sou task force la. Donk, nan inite sa a ke w dwe jwenn nan, ou gen ankò dè bekiy. E m kwè ke jodi a, li enpòtan ke sitou nou ta nan yon peryòd dijans, ke yo esplike men ki pwoblèm ki genyen, ke yo konsakre bidjè a a twouve dè solisyon nan pwoblèm ki genyen yo, pou ke, paske popilasyon an, si w di l w ap rezoud pwoblèm sa a nan 3 mwa, l ap ret tann ou wi. Si w di l w ap rezoud pwoblèm nan 4 mwa wi, la sèl choz, 4 mwa a fò w rezoud li. Li gon konfyans. Wi, li gon konfyans, mwen menm, 3 mwa, l ap tann 4 mwa. Jisteman, lè m te rantre, lè m rive Latibonit, mwen di moun yo ke m pral pote kout men, m ap met pye m atè pou n rezoud pwoblèm yo. Ebyen, yo wè n kòmanse avanse. Men, pandan n kòmanse avanse a, fò nou pran tout dispozisyon pou ke nan yon delè, nou rezoud pwoblèm lan, wi. Paske moun yo ka tann, men yo pa ka tounen pou atann. Donk, mwen kwè ke jodi a, n ap pale yon kesyon, yon wot kesyon de sekirite. W ap wè m fè tout prekosyon pou m pa antre nan detay yo, men mwen kwè ke pa rapò a pwoblèm ke nou poze, e ki vrè, il fo ke yo poze pwoblèm de lame a, avèk se mank de materyèl e son wòl de premye plas ke yo pa vle jwe, pwoblèm de polis la ki pa gen fòmasyon apwopriye pa rapò a konba k ap fèt la, pwoblèm de task force la ki an souzefektif, e lè rive jwenn yon sèten amoni, m ap asire w Romanes, m ap asire w Fedelyne, ke w ap wè donn nan li chanje, malgre ke nou wè e nou ka di, Lapolis la gen anpil travay ke l kòmanse fè avèk sè divèjans li kòmanse fè yo pou l avanse de tanzantan. Men mwen panse si pwoblèm yo rezoud, popilasyon ap wè on lame, on lapolis ki an 2, 3 semèn, ebyen konkeri dè teritwa e ranvèse sitiyasyon an kote ke, ebyen gang lan li an sitiyasyon de fuit e yo menm yo nan sitiyasyon dokipasyon dè teritwa. Èske tout gwoup moun sa yo ka batay ansanm? Yo ka travay ansanm? On sòt darmoni, on sòt de koezyon. Lè m pran diferant inite, bon, pa inite, lapolis, lame, fòs represyon gang nan, mèsenè, èske tout sa yo pa bezwen koezyon? Èske yo ka travay ansanm? Yo ka travay ansanm. Nòmalman, on lame ki t ap fè travay sa t ap pi bon. Men, lè w pran plan ke n etabli de sekirite a, chak moun ka jwe wòl yo. Pa egzanp, lentelijans. Lentelijans, an nou kite l jisteman sou wòl de sivil, de moun ki gen fòmasyon ladan l, ki espesyalize, ki ka nan lapolis la, ki yo menm al fè l. Oke, avèk petèt yonn ou de eleman de lame. Donk, lapolis la pou le moman, le fè ke l. Bon, n ap di bòn nouvèl paske fòs de lòd yo rekipere kadav polisye yo ke gang Savyen, gang Gran Grif te touye dènyeman la o nivo de depatman Latibonit lan. Te gen anpil plenyen pou n kapab rive jwenn kadav polisye sa yo paske bandi yo te trennen kadav yo ale nan plizyè espas yo te anpeche nou jwenn yo. E, ebyen, nan moman n ap pale la, nou wè imaj yo, mwen gen imaj kadav yo, mwen pral pataje kadav polisye yo ke lapolis rekipere. Bon, kite m presize pou nou, ou menm k ap swiv mwen sou Ayiti Kiskeya, se pa lapolis ki rekipere kadav la, men se pito gwoup rezistans, oubyen ti mesye rezistans yo ki nan Latibonit, nou konnen trè byen toujou ap goumen avèk gang, anpeche gang Savyen, gang Kokorat 100 Ras, gang Gran Grif yo rive fè dèzaksyon plis toujou o nivo de depatman Latibonit lan. Nan moman n ap pale la, Lapolis Nasyonal Dayiti ap mennen dè operasyon pa twò lwen avèk Vilaj de Dye pandan jounen lendi premye jwen 2026 la. Zanmi entènot Ayiti Kiskeya, wi genyen plizyè inite anndan lapolis la ki fè pyès sòl. E dayè gen task fòs ki itilize dè dwòn eksplozif pou kapab rive touche dè bandi ki pou twouve yo nan moman nou ap pale ansanm avèk ou la a. O nivo de Vilaj de Dye a. E mwen aprann nèg vilaj yo aktive alam nan nan Vilaj de Dye. Kounye a pou fè lè dwòn nan ap tonbe pou yo kapab gentan konnen pou abrite yo. Paske lapolis lan la ap chache fè yon gwo ofansiv nan fyèf gang Izo vilaj premye jwen 2026 la. Nou ap tann, nou rete ap swiv pou n gade kòman sa ap ye. Men, lapolis la pa ta dwe antre vilaj san li pa kontwole epi bloke zòn ki antoure l yo pou sa k rive Latibonit lan pa repete ankò yn fwa. Fòk yo mete kontwòl sou Bratchèn, fòk yo mete kontwòl tou sou Site Plis. Gon yon zòn ki rele Kòk Dò, ok, fòk lapolis la met kontwòl sou li tou. Gon yon lòt, fòk yo mete kontwòl tou sou Matisan, sitou Matisan 2B a, ok, fò yo mete aksan sou li, ansanm avèk lòt pwen estratejik yo. Menm jan tou, fòk sòlda lame yo prezan nan zòn pre palman an ak kè kolon pou anpeche nenpòt mouvman gang oswa ranfò ki ta ka vini sipòte yo. Si se pa sa mesye se ap lave men siye l atè. Fòk nèg yo pridan avèk sans sa. E lapolis sa pa gen nil dwa al mennen operasyon Vilaj de Dye san ke yo pa genyen yon plan konkrè. Ok, sa li enpòtan pou nou kapab pataje videyo sa pou l rive jwenn fòs de lòd yo. Ok, men lapolis nasyonal Dayiti nan moman menm n ap pale la yo vrèman an alèt pa rapò avèk operasyon k ap mennen la e genyen anpil dwòn, gen moun ki di yo panse se tè a k ap tranble tèlman gen plizyè bonm, plizyè dwòn eksplozif ki tonbe o nivo de Vilaj de Dye. E nan moman n ap pale la, lapolis li ansèkle plizyè andwa e deja yo antoure kò yo.